Li bon pou viv san Kris, men si w gen malè w mouri san Kris, ou echwe. Paske lè w ap viv san Kris, ou ka bay lavi w direksyon ke w vle, ou fè sa w vle avèk vi w. Se ou, dayè se ou menm ki gen kontwòl lavi w, moun pa ka di w anyen. Ou antre lè w vle, ou sòti lè w vle, ou fè sa w vle, ou granmoun. Men pwoblèm nan, se si ou ta mouri san Kris, an se sans. Piske nou chak ki la, nou gen yon jou pou n ale. E pa gen nou youn la ki konn ki lè n prale. Enben, li ta pi bon pou nou viv nan Kris, e si zanka nou ta mouri, pou n mouri nan Kris. Paske lè w mouri san Kris, se yon echèk total, se yon gaspiyaj, se yon pèt total ke l ye. Malgre tout bèl pawòl, bèl omaj fanmi ak zanmi ka bay, men kite m di w sa yo, yo p ap itil ou anyen. Afè bagay zanmi ap vin ekri rest in peace, RIP, ke ton âme se repose en paix. Ki bò? Sa yo p ap itil ou anyen non, ki bò lòm te gen repo? Se Bondye wi ki gen repo pou nanm. Li di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. E Bondye ki gen repo pou nanm. Lòm pa bay repo. Menm si lòm nan te di w ke ton âme se repose en paix. Sa yo p ap itil ou anyen. Mete ti mouchwa nwa, ti bando nwa, ti riban nwa sou pwofil WhatsApp, e sou pwofil Facebook, entèl nou p ap janm bliye w. Yo te mèt mache non, ekri non nan tout teknik genyen, entèl n ap toujou sonje w, adye entèl. Gade sa yo, yo p ap itil anyen si ou ta gen malè ou mouri san Kris.